Sa k ap fèt guys? Bèl Papi nan kay la. Mwen avèk atis Sim. Se youn nan atis k ap moute la an fòs nan zafè sinema ayisyen. M ap mande nou pou nou ankouraje atis la, pou nou gade travay li yo. Nou prale sou chanèl li yo pou nou ka ba l like la, kòmante epi ba l love la, abòne a chanèl la. Atis mwen, ki non chanèl la ankò? Plezi Promo Haïti. Plezi Promo Haïti. Depi w ale w ap jwenn atis Sim. Epi Bèl Papi ap la. Anpil lòt atis ap vin nan kay la ankò. M mande nou bay atis la love la, li pa lòt ke Bèl Papi e atis Sim. Anpil love pou nou atis Sim. Sa w ap di atis yo? So, m kontan dèske mwen ansanm avèk Papi, Bèl Papi, epi mwen gen yon nouvo feyton mwen ap ekri la k ap fèt tou, ki rele Ma Destinée. Nou mèt rete tann li aprè sa. Tout atis, tout fanatik Bèl Papi, fanatik Sim, fanatik Kafe Kreyòl, fanatik tout Kreyòl Magazine. Tout atis sinema yo, nou prale sou chanèl Sim la ki se Promo Haïti. Plezi Promo Haïti. Plezi Haïti. Epi nou pral swiv sa yo rele plezi epi anpil prensip epi n ap pote anpil konsèy pou nou nan zafè n ap pote pou nou. Sinema se nimewo 1 Ayiti, enben sipòte atis nou yo ki se atis kreyòl la. Nou vann kilti nou e nou p ap fè anyen ki nan pèpè. Sèlman n ap viv kilti ayisyèn nan. Anpil love pou ou Steve e fanatik yo, one love, Bèl Papi e atis Steve.